Bondye beni nou, kòman nou ye? Nou anfòm? Nou konnen deja, se aktris pa w la, aktris Joyce. E m pa t tèlman mize ansanm avèk nou, m te jis pase pou m salye nou, pou m mande nou kòman nou ye, kòman nou pase jou yo, kòman nou pase semèn yo, kòman nou bouje mwa yo, kòman nou pase yo. Èske nou anfòm? Ok, mwen ti anons tou piti m ap fè pase. Kòm nou konnen deja, 29 septanm, ki se Team Lakay k ap gen yon bèl pwogram. Se pa ti pwogram, se pa chita lakay, anpil atis ap la. Se vin beni nanm ou pou sa. Vin ri, ri gratis, ri gratis, beni nanm ou gratis. Ok? Sela vle di, ou kapab ale patisipe ansanm avèk nou. Epi sa ap fè nou kontan, menm si ou pa genyen pou ban nou. Ou kapab sipòte nou nan fason sa a kòm yon sponsor, ok? M ap tann nou e m konte sou nou, fanatik mwen yo, m konnen n ap la, ok? Se toujou aktris pa w la, Tracy. E an menm tan la, nou nan tounaj, ok? Lòt moun yo sòti, mwen menm fè yon ti chita, ou konprann? M just fè yon ti chita la.